Haiti Biografi cheri, mèsi. Mèsi pou 3 zan bon sèvis nan HMI la. 3 zan ke w ap fè bòn pwomosyon, w ap sipòte atis lakay. Jodi an gade, se fèt pa m, se fèt tout atis, se selebrasyon nan tout HMI la. Epi pa bliye, nou bezwen w, nou konte sou ou e ou ka konte sou nou tou. Mèsi Kit Kat, epi selebrasyon an tout kote. Miami, Boston, Ayiti, Paris, depi gen atis ayisyen yon kote, se celebrate good time, come on! Celebrate sa. Bonjou tout moun, jodi a se yon gwo jou, se yon gwo jou, e se fèt Haiti Biografi, e y ap fete 3 zan jodi a, e n ap salye tout ekip lan Kit Kat k ap fè yon bèl travay ki trè pozitif nan biznis mizik nou an, e k ap pwomote tout moun, k ap pwomote tout bèl bagay k ap fèt nan biznis nou an, e n ap swete w kouraj, lonjevite, kontinye travay la konsa. E bòn fèt Kit Kat, bòn fèt Haiti Biografi. Hi, happy third anniversary Haiti Biografi. Nou renmen w anpil e mwen menm patikilyèman mwen apresye travay ke w ap fè a. Mwen swete w trè long vi. Bizou bizou. Darline Desca. Gen la happy birthday Haiti Biografi. Medji Enposib ki di nou sa. Wen, sa di 3 zan. Yo jan yo di la, se pa 3 jou, se pa 3 semèn, se pa 3 mwa, men se 3 zan Haiti Biografi pa l. Donk sa di happy birthday, anpil love pou biznis la, ou sipòte atis yo, ou sipòte Enposib, ou sipòte djaz yo. Mwen apresye sa anpil. What's going on? Se Ada, and I wanted to take the time out to wish Haiti Biografi a very happy birthday! Today you are 3 years old, 3 years of hard work, 3 years of dedication, 3 years of pure love. Continue working, continue striving, continue representing us in the light that you do. I am so, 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 so very proud of you. Happy birthday, Kit Kat. Anpil lanmou. Mwa, mwa, mwa. Wi, Haiti Biografi gen 3 zan. Hey! 3 zan, pa 3 jou. Happy birthday e a tout ekip Haiti Biografi a. Ti Kat, bon travay. On sit k ap travay anpil pou kilti nou. Nou p ap janm sispann remèsye yo. So, jodi a se fèt yo, ann bat bravo pou yo, ann soufle gato pou yo. 3 zan pa 3 jou, ann ale pou 10, ann ale pou 15. Ivice Touquet a k ap pale avè w. E Toto k di w sa. I love you guys. Mwah. Haiti Biografi, 3 zan siksè, 3 zan nan HMI la, 3 zan goumen. M swete Bondye ba w plis fòs pou kontinye travay toujou. Richard Cavé avè w, Kay avè w, epi m konnen ou pa fè yon fo mouvman, ou fè yon lòt mouvman. Fanm sipòte fanm, e si w poko dakò sa, sa vle di w poko dakò avanse. Jounen jodi a, Haiti Biografi ap fete twazyèm anivèsè yo. E se yon kokennchenn fanm ki kanpe dèyè paj sa. Kit Kat, m renmen w anpil e m swete w anpil kouraj paske w ap fè yon bon travay. Ciao! Haiti Biografi, happy third anniversary, m swete w tout sa ki bon, tout sa ki pozitif. Kontinye frape, kontinye bay moun yo enfòmasyon, kontinye bay fanatik yo plezi, epi atis nou yo renmen nou anpil. One love. Fèm, kontinye travay la, bagay yo pa fasil, men nou konnen avèk kouraj, fòs. Kit, happy birthday to Haiti Biografi. Kit Kat, kontinye fè travay yo. Bon bagay, epi n ap di w mèsi, mèsi. Haiti Biografi, bòn fèt. Yo yo, se atis paw la Kenny, Kenny from Gwo Bout Music Empire. M ta renmen swete Haiti Biografi bòn fèt. Haiti Biografi, nou vrèman renmen mouvman w ap fè nan kominote ayisyèn nan. Haiti Biografi, bòn fèt. Happy birthday to you Haiti Biografi, 3 zan depi w ap jere kestyon imaj, imaj grand pèsonalite nou yo, imaj lejand nou yo, imaj selebrite nou yo. Ou se yonn nan number one pami tout number one ki genyen yo. Haiti Biografi, Happy birthday twò piti pou nou di w, men egzistans ou egal a imaj nou. Ayman Junior Rigolo, fwa sa a, Haiti Biografi, se ou k bagay la. Baww! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Wid, chanteur Zenglen. E m pran ti tan sa a pou m swete Haiti Biografi joyeux anniversaire. Konnen ke sa fè 3 zan depi ke w ap bay kominote ayisyèn nan sèvis. 3 zan depi ke w ap bay mizik ayisyèn, endistri mizikal ayisyèn nan sèvis, w ap bay pouch ou. E n ap swete w bon kouraj, kenbe la. Nou konnen ke bagay yo pa fasil, wout la long, men ak pèseverans, konsistans, w ap rive kanmenm. Donk, happy birthday, fete, enjoy, kenbe la, pa moli. Wid avè w, Zenglen avè w. Hi. Se fèt Ayiti Biyografi, Ayiti Biyografi gen 3 zan. E nan 3 zan sa a, nou ka wè e Ayiti Biyografi fè anpil travay. E mwen menm espesyalman, m apresye fason ke Ayiti Biyografi travay. Se diferan de lòt website e nòmalman l toujou fè tout sa l konnen pou l pote imaj, bèl foto e bèl videyo pou montre nou kòman event yo, kòman ke sware yo ap dewoule. E fò m fè n konnen ke Ayiti Biyografi se sanse se lakay mwen tou, paske Ayiti Biyografi demare sanse devan mwen, m wè kòman l kòmanse, jiskaprezan m konn kòman Ayiti Biyografi ap fonksyone. Ayiti Biyografi gen yon sèl moun ki travay ladan l, ki se pdg li e ki se bwa bannann dèyè website sa a, ki se KitKat, se sè m. Ok, e m te toujou konn ap di l sa ke hey, li pa fasil, men m konnen w ka fè l cheri. E w ap fè yon travay kolosal. Ou travay tankou w te gen yon gwo kou ansanm avèk ou, ou te gen yon. Lemond sa k gen la, nou konn sa l ye deja depi nou wè cheve kanpe sa nou gentan konnen se Manno Beats ki nan kay la, chalè toutan. E m pa fè video fasil, paske chak lè m fè video se pou yon bagay ki ekstrèmeman serye e enpòtan. E avan m di Haiti Biographie bòn fèt, m ap salye Kit Kat. E Kit Kat la se yon moun ki jan Harmonik fè mizik la enkwayab. E se yon moun ki enkwayab, se yon moun ki respekte moun anpil, ki bay atis yo valè yo, e ki fè Haiti Biographie tou, e ki respekte moun. So Haiti Biographie anpil respè pou ou. E 3 zan pa 3 jou, m konnen ke w ap fè plis tan ke sa paske moun ki dèyè w la se yon moun ki konn sa l ap fè a. E nou respekte moun, nou pa nan patipri. M swete nou siksè, anpil travay, 3 zan pa 3 jou. Bòn fèt Haiti Biographie. Hann! Hann! Hann ale! Jodi a fè Haiti Biographie 3 zan, 3 zan kouraj, 3 zan travay depi ke l ap pote sipò li avèk atis, gwoup mizikal ki nan HMI lan. Mwen vle pale nan non tout mizisyen an jeneral pou m remèsyè w pou travay w ap fè a. Nou konnen ke l pa fasil men w toujou fè l avèk anpil lanmou, anpil kouraj. Mèsi pou sa KitKat, mèsi pou sipò w pou mwen menm pèsonèlman. Mèsi nan non tout mizisyen, mèsi Haiti Biographie, anpil lanmou. Yo, Bertho Bel Plezi in the house. Big shout out to my sister, Kit Kat, k ap fè yon travay ekstraòdinè avèk Haiti Biographie. Haiti Biographie ap fete 3 zan degzistans, sa vle di 3 zan de travay e hard work nan HMI lan pou voye mizik nou an nan lòt nivo. Thank you, thank you pou sipò w toujou bay Bertho, toujou bay bèl plezi. Ok, nou avè w a 100 pou 100. Happy birthday, a happy 3 years old, bon bagay Kit Kat, anpil respè pou ou, ok cheri. Mwah! Happy anniversary to Haiti Biographie. Mèsi pou sèvis ou, mèsi pou sèvis ou depi 3 zan sa ke w ap bay la e n swete ke w kenbe, kenbe nan 10, nan 30, nan 40, nan 50 an. Ok, mèsi pou bèl foto, bèl videyo sa yo, bèl news sa yo sou tout djaz de mizik ayisyèn nan. Donk Kit Kat kenbe la, pa lage. Nou renmen w anpil paske 3 zan pa 3 jou. Kenbe la. Sa se Sèk la. And this is your girl Milan. Happy birthday Haiti Biographie. Epi nou deja konnen gen anpil bagay nou dekouvri nan kilti nou gras a nou menm pou travay n ap fè. 3 zan, happy third year anniversary. You know, kontinye fè bon travay epi n ap swete nou success and see y'all soon. One love. Yo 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 sak gen la jodi a e fèt Haiti Biographie nan non Ecstasy map diw bòn fèt 3 zan pa 3 jou kenbe la nou renmen w anpil mèsi pou tout èd ou ba nou. Hello tout moun e map salye nou e map salye Haiti Biographie tout ekip Haiti Biographie an e ki ap fè yon diferans non sèlman yap travay men yo fè yon diferans pandan 3 grenn ane sèlman so yap fete 3 zan yo so 3 ane sa yo vle di yon pakèt bagay ou deja fè yon pakèt bagay nan biznis lan ou onore atis ou fè awards ou sipòte kilti lakay e bon san ou nou manke anpil bagay donk kontinye travay nou apresye e kèlkeswa efò ke wap fè nou apresye kèlkeswa jès ou fè avèk atis yo lanmou ou gen pou atis yo dayè ou son atis nan nanm KitKat e antouka map salye tout ekip Haiti Biographie a epi map di nou bòn fèt kontinye kenbe konsa. Mwen renmen nou anpil. One love. This is Shabba from Djakout number one. Haiti Biographie chérie, m ap di w bòn fèt. E n ap di tout staff lan, tchenbe rèd pa moli, Kit Kat, nou renmen travay w ap fè an. M swete pou w fete 10 an, 20 an, menm jan jodi an e n ap fete la, e n ap koule chanpay. E mwen menm kote m ye Ayiti an m ap koule chanpay pa m avèk Haiti Biographie, ou menm tout moun ki New York, Miami, Canada, toupatou nan mond lan, ou se Ayisyen ki konn swiv e tout sa Haiti Biographie ap fè pou mizik ayisyèn nan, ann pete chanpay avè l. One love, Haiti Biographie. Yo, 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 m panse nou wè kiyès sa deja, se Ma, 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 Master Brain, nèg kenbe yes la, ou konprann, so, e, baby listen. Non, non, non. Jodi a fè Haiti Biographie e 3 an, e m panse nou pa ka kite jou sa a pase nou menm, antanke atis, pou nou pa montre yo ke nou rekonesan anvè travay ke y ap fè pou nou nan HMI la. Ou konprann, so nan non Boston 116, brand new team, Haiti Biographie, happy anniversary, sa m di w lan, enjoy, kontinye travay la. On ti freestyle te ka bon tou wi, sa n panse? Why not? So, nou di w mèsi paske se nou menm atis travay ou yo bay free. Ou konprann, nou bay tout moun sèvis, ou bay atis gason e yo bay fi. Sèvis gratwi, sèvis gratis. An anglè m te ka di yo bay free. So, ankò yon fwa, happy anniversary Haiti Biographie. Fouy, fouy! Haiti Biographie, m ap di w mèsi anpil pou sa w fè pou kilti ayisyèn nan. Mèsi pou sa w fè mwen. Mèsi pou sa w fè pou chak grenn atis nan HMI la. Nou renmen w anpil, 3 zan pa 3 jou, n ap toujou la pou sipòte w. Haiti Biographie, mèsi, mèsi e mèsi. 3 mèsi pou 3 zan. Keep loving, kenbe yes ou. Yeah man. Haiti Biographie, jodi a fè w 3 zan, Shatta ap di w happy birthday! Kit Kat, bon bagay afè pa m. Epi tout moun follow Haiti Biographie! Haiti Biographie e happy anniversary e map tou pwofite di w ke m se youn nan pi gwo fanatik e site la e kontinye fè bèl travay ke wap fè nan endistri a e keep on pushing lakay happy anniversary e 3 zan pa 3 jou kenbe la kenbe la only one 509 only one Ralph Menelas. Nou konn sa l ye deja, sa se Ti Pio, map salye Haiti Biographie, bòn fèt. Mèsi pou tout sa w fè pou tout atis ayisyen nan game nan. One love, lavi a bèl. Haiti Biographie! Happy anniversary! N al pou 3! E n konnen gen dèyè k ap vin toujou. We got big plans. Nou gen anpil bagay pou n fè ansanm. So, let's keep pushing. Ann kontinye travay pi di pou n fè lòbèy epi kenbe senplisite w. Ok? Happy anniversary Haiti Biographie. Much love. Jodi a se twazyèm ane anivèsè Haiti Biographie. Mwen ta renmen di w mèsi pou gwosè kokenn chenn travay sa ke w ap fè nan kominote a. Ke yon atis k ap vini, ke atis ki te la deja, ou bay tout moun love. Happy anniversary e nou renmen w, nou apresye w, kontinye konsa. Mwah! What's going on? It's your boy Sinners Boston. I would like to wish Haiti Biographie happy anniversary. It's been 3 long years of service in the game, and we really appreciate what you've been doing, okay? Keep up the good work. We are with you, whatever you need. We are one phone call away, okay? Thank you so much for these long 3 years, all right? We appreciate you. Keep doing it. Yo, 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 sa k gen la, sa k gen la, Kidi Kat. Yo, depi maten m ap travay, m oblije kanpe travay la, m oblije pran ti poz pou m di w Happy third anniversary, ou konprann, Haiti Biographie, bon bagay, mèsi pou tout love, pou tout love, pou gwo travay w ap fè pou mizik ayisyèn nan menn, pou pwomot atis yo. Thank you pou sipò a. 3 zan, 3 zan deja, e gen pil lòt ki gen pou vini. Gérald Casino avèk tout ekip Casino a ap di w bòn fèt epi kontinye fè bon travay ok. Kidi Kat, la relèv la e li l ye. Bòn fèt Haiti Biographie jodi a fè w 3 zan Ecstasy ap remèsye w pou love ou pou sipò w e pou tout sa w fè. Jodi a se jou pa w. Enjoy and God bless. Sa kap fèt, sa kap fèt, sa kap fèt Kiki Swag Music nan kay lan Haiti Biographie nap swete w happy third anniversary aktyèlman la Kit Kat chapo ba ou travay pou sa, ou travay pou sa nap di tout moun kontinye sipòte keep pushing lakay bon bagay happy third anniversary the Haiti Biographie muah. Haiti Biographie, baby, I wanna wish you happy, happy, happy anniversary. I love you, class love you. Every musician, everybody in this business, in this entertainment business loves you. Keep doing what you're doing, keep on keeping on, ok? Kenbe bagay yo, kontinye bagay yo, fè bagay yo, ok? Aya. Haiti Biographie! Ou enkwayab papa! abite, mwen p ap tonbe. Mwen ka menm pliye, men m p ap kase. Mwen p ap janm abandone. Kouraj se sa lavi mande.